Bonswa bèl natirèl kòman nou ye mwen swete tout staff la byen gras a Dye mèsi pap sifi pou di nou pou travay sa nap fè a se sèl Bondye ki ka rekonpanse nou tizàn pou fasilite akouchman kite bon dèyè pèsonèl sante yo paka konprann sa kap pase mwen pa gen doulè nan yon bat je kòl matris la gentan a 10 santimèt. Se gade mwen gade, pèsonèl sante yo gentan reyini devan m. Yo di, madanm, ou pral fè yon ti pouse pou nou. Twa, kat pouse, se tande m tande bebe m ap kriye. Men yo pa ka konprann sa k ap pase a. Aprè akouchman, doktè yo ap felisite mwen. Paske bebe m fèt gwo, mwen pa chire, ni m pa pran sizo. Nan kè m mwen di, nou p ap konprann. Kenbe la, misyon an pa fasil men depi Bondye mete men l nan yon bagay, tout enposib vin posib. Kenbe fèm bèl natirèl chapo ba.